Easy now, no need fi go down, just walk it gently and may break up no bone, cool and deadly. You have a style of your own. You never know, must see you master the saxophone. 'Cause you sound like the talk of the town, yeah. I'm lucky when you run, come around, yeah. Make me wobble, make me whole body bubble. Let me know I say trouble when you're ready for the double. You hit that, nothing out the mickle. Play with it a little. Why you so not tickle? I'm telling you to hit that, nothing out the nickel. Sa se yon bagay ki vrè. Mwen menm ki gen Renault kòm bon patnè mwen. Epi, unfortunately, Renault fè yon aksidan. Epi misye ospitalize. Yo mete li, yo mete misye nan sal dè kwonik. Epi misye pa t bon menm. Tout moun panse ke Renault te mouri. Epi aprè kèlke mwa, prèske 1 an menm, epi nèg yo sou katye a vin wè Renault k ap vini. Men nou tout te konn Renault, Renault te konn nan baz ansanm avèk nou, ou konprann, devan Sinevizyon, n ap bwè gwòg nou, Renault te toujou konn la. Yon fwa pandan n reyini, epi Laurent k ap mande pou Renault. Epi se le moman nou wè Renault k ap vini sou nou konsa. Renault se konsa Renault mache. Epi n di, o Renault sa k pase la? Renault di, enben monchè, sa k pase la? Nèg la anfòm wi menn. Ou konprann? Renault gade, Renault se konsa. N di Renault men m pa konprann ou. Tout nèg yo ap gade Renault, yo pa ka di anyen, men ou konnen mwen m pa ka pa di anyen. Epi di Renault sa w genyen menm, m wè se andan san w mache, jan w pale, bagay. Li di monchè ou konnen, sa e Renault wi, ou konnen nèg te fè aksidan? M di wi, nou tout konnen w te fè aksidan. Li di bon, ou konnen tout moun te konnen m mouri. M di wi, nou tout te konn sa deja, Renault, sa k pase? Li di bon, monchè, yo vin fè yon operasyon mwen, yo vin wè ke kòmsi doktè a di, m vin p ap ka manje nan bouch mwen ankò. M di oh! Kòman w fè pa ka manje nan bouch ou ankò? Li di wi, aktyèlman la, kote w wè m ye la, se yon chiklèt m ap moulen la, e sa k fè w la. Play with it a